E nou wè sa k nan men m la, nou wè tounvis, mwen gen pens e m gen kouto. Sa se yon chèz ke mwen te pidi, sa nou rele òdè a. Se yon chèz mwen te òdè. Nou prale ouvri l ansanm avèk nou pou nou wè kisa k anndan li. Ok. Se yon chèz ke mwen te òdè. E nou pral ouvri l ansanm avèk mwen la pou n al wè. Pou n al wè kisa li ye. Apre sa pou n al goute li. Ok. Ok guys. Nou pral ouvri li ansanm avèk mwen. Apre sa pou nou ale moute li. Pou nou wè kòman sa ye. Nou pral ouvri ansanm avèk mwen. Nou pral wè kisa ki anndan bwat sa a. Sa ke mwen te kòmande an. Ok guys. Nou pral ouvri pou nou wè kisa ki anndan bwat sa a. Ok. Sa a se yon chèz ke mwen te pidi oubyen mwen te down, mwen te kòmande, li vini, chèz pou m kapab fè videyo. Ok guys, e li vini la, nou prale moute li, nou prale wè. Sa se pye an. Yon chèz ke mwen te kòmande pou m kapab fè videyo. Pou m kapab fè videyo. Ok. La, sa se ba, epi anndan bwat la pa gen absoliman anyen ankò. Ok. Ou prale. Sa di la, nou pral moute l ansanm avèk mwen. Pou nou wè èske kòman sa fonksyone, kòman sa ye. Ok guys. Sa se yon chèz nou te kòmande, li vini. Nou prale moute li pou nou wè kòman sa fonksyone. Byen. La se chèz pou m kapab fè videyo. Ok. Se chèz pou m kapab fè videyo. Nou pral wè kijan sa fonksyone. Nou wè kòman sa li fonksyone. Ba se se nan fòm sa. Mwen guys. Èske pa ka monte? N ap gade, nou wè kòman li fonksyone. Èske l pa monte? Se poko. Akselerasyon. Sa se akselerasyon pou l kapab monte. M si e sèten. E yo pa voye okenn manyèl ansanm avèk li pou mwen fonksyone. Sa mwen. Ok. Ok guys. Mwen kijan l fonksyone kounya. Ok. Mwen kòman l fonksyone kounya. Ok. Èske l pap ka desann? Èske se depi m chita sou li pou l kapab fonksyone? Èske se pou m... Opa! Oh, wè, wè. Li te bezwen presyon. Li te bezwen presyon pou l kapab moute. Pou l kapab desann, pou l kapab moute. Men, ègo la, kòman l ap kapab moute? Wè, sa se yon ti chèz ke nou te kòmande pou nou kapab fè videyo, vlog. Li pa ka moute. Gade m wè. E, e. Opa! Ok. M kòmanse konprann kòman l fonksyone. Byen. Wè guys, byen konfòtab. Byen konfòtab, malgre m poko achte chèz biwo an. Mwen te wè sa t ap nòmal pou m te kapab pran ti sa, pou m kapab fè videyo. Pou m kapab fè videyo. Sa, mwen te pran ti sa toujou. Avan ke m pran lòt gwo chèz lan. Donk, ok. Sa, li nòmal. Ok. Ok. Byen. Wi, guys, se sa mwen te kòmande an pou m te kapab fè videyo. Byen. E avan ke m achte gwo chèz yo, mwen te wè li, mwen twouve li nesesè pou m te kapab gen yon ti sa toujou, avan ke m pran lòt gwo yo. Ok, guys? Sa, li enpòtan. Ok. Enpòtan. Sa, an atandan, n ap distrè nou avèk sa, avan ke nou pran lòt gwo chèz. Nou bò isit la yo rele yo chèz de biwo. Wi, chèz de biwo, chèz de biwo, chèz de biwo. Sa nou t ap distrè nou avèk chèz ti, avèk ti sa an atandan. An atandan, nou kapab pran lòt gwo chèz yo. Byen, guys. Oh, sa enpòtan. Yo pa vle mete pye m atè. Pa vle mete pye m atè. Wè, sa enpòtan, sa konfòtab. An atandan ke avan nou pran gwo chèz yo, pou nou kapab fè videyo yo, se sa nou kenbe ansanm avèk li, pou nou kapab poste nou byen. Wè, e nou sonje, e ti aparèy sa a, m te prezante nou avan yè an, ti aparèy la ap ban m bon sèvis la, l ap pouse m bon frechè la, ki trè enpòtan, trè enpòtan, trè enpòtan. Byen, la a m gentan konprann chèz la trè byen. Bon, wi guys, si gen yon moun ki vle ede m achte yon gwo chèz biwo yo, gwo chèz biwo yo, si gen yon moun ki vle ede m achte li, sa t ap fè m yon gran plezi, m t ap di nou mèsi. Men pou le moman, se sa m kapab pran. Ok, se sa m kapab pran. M ap tann lòt gwo a nan men nou. Ok guys? Si nou kapab ede mwen achte lòt gwo a, m t ap vrèman kontan e m t ap di nou mèsi. E se t ap pi gwo kado nou t ap ban mwen. Se sa m te kapab pran. N ap distrè ansanm avèk li pandan ke n ap tann gwo a. Ok guys? Se te yon gran plezi pou m te kapab la ansanm avèk nou. Pou m te kapab moutre nou kòman sa te vini an la. Byen fasil, nou gentan moute li. Epi l ap bay sèvis, l ap fonksyone trè byen la. Trè enpòtan. Ok. Sa vle di, lè m ap desann li, li bezwen pwa, men lè m ap moute l, fò oblije desann, fò m oblije retire kò m sou li pou m kapab moute. Ok. Pou desann nan, se fasil. Li bezwen pwa, men pou l moute an, se li pa bezwen pwa pou l kapab moute a. Ok guys. Se te zanmi nou, Gary Darina, n ap kwaze pou yon lòt videyo trè byento.